La Mezon Blanch ap fè fas avèk anpil kritik avèk kondanasyon bò kote demokrat yo pou fason l ap jere kriz fwontyè avèk Meksik. Diplomat Daniel Foote, anvwaye espesyal Lèzetazini ann Ayiti pa rapò ak kriz politik lan, remèt demisyon l akoz sitiyasyon sa a. M rele Leina, m gen 10 an. Mwen menm, m gen 10 an. Ou gen 10 an, ki non w rele? M rele Wadley, Wadley Fleury. Administrasyon Biden nan resevwa anpil kritik tou apre moun te wè imaj gad fwontyè ameriken sou chwal k ap agrese migran ayisyen k ap travèse rivyè Rio Grande a. Repibliken yo tou atake administrasyon an e yo kritike Biden dèske li pa fè ase pou l jere kriz lan. Yon lòt kote, otorite imigrasyon Meksik yo arete 2 douzèn migran ayisyen, pami yo timoun piti, madi, ke yo ranmase pandan yon operasyon yo lanse sou plizyè otèl nan Ciudad Acuña, yon ti bouk ki sitye sou fwontyè Meksik avèk eta Texas, Ozetazini. Ofisye Enstiti Nasyonal Migrasyon Meksik yo debake nan 2 otèl kote moun ka jwenn chanm ki pa koute chè, kote yo ranmase migran yo epi mete yo nan otobis. An menm tan tou, Meksik kòmanse mete migran ki sou fwontyè Etazini yo nan avyon, epi gen lòt yo mete nan otobis k ap mennen yo sou fwontyè Meksik avèk Gwatemala. Etazini depòte ann Ayiti plis pase 500 migran ayisyen ki t ap viv nan yon kan ki tou pre vil Del Rio depi dimanch. Gen lòt ki jwenn pèmisyon pou yo rete Ozetazini. Sekretè Sekirite Nasyonal la, Alejandro Mayorkas, kritike imaj sa yo tou sou kont ofisyèl Twitter li a. Misye di nou pa aksepte e nou pap tolere okenn moun k ap maltrete okenn migran. N ap pran mezi vit e prese pou korije sa e nou va pran lòt mezi apre nou mennen ankèt sou zak sa yo. Li fè konnen tou gad fwontyè ke n ap envestige relege a travay administratif. Yo pap travay nan kapasite yo kòm responsab lalwa e yo pa gen kontak avèk okenn migran annatandan nou va gen rezilta ankèt la. Pa rapò ak fason otorite amerikèn yo nan eta Texas depòte Ayisyen yo ann Ayiti, pwofesè Dieudonné Lhérisson, ki se prezidan pati politik Planspa, mande yon solidarite entènasyonal pou fè respekte dwa migran ayisyen yo. Nou mande yon solidarite entènasyonal, jisteman, pou konpatriyòt nou ayisyen yo ka jwenn reparasyon pou tout tò ke otorite amerikèn yo fè yo. Otorite amerikèn yo, polisye ameriken yo te san pitye. Diplomat Daniel Foote, anvwaye espesyal Lèzetazini ann Ayiti pa rapò ak kriz politik lan, remèt demisyon l akoz sitiyasyon sa a. Pwofesè Dieudonné Lhérisson, lidè pati politik Planspa, di sa pa vle di anyen pou pèp ayisyen an. Daniel Foote pa t ap vin rezoud kriz ayisyèn nan. Kriz ayisyèn nan se aktè politik ayisyen yo, se elit ekonomik, elit relijyez, elit entelektyèl, elit politik ki dwe pran yon ti konsyans pou yo konprann jodi a pèp ayisyen pa kapab ankò. Pwofesè Lhérisson kwè se aktè politik, ekonomik ak entelektyèl yo ki pou mete tèt yo ansanm pou rekonstwi yon klima sosyo-ekonomik ak politik ki stab pou pèmèt aske Ayisyen sispann al pran imilyasyon nan peyi etranje. Lèzetazini Damerik deja depòte plizyè santèn Ayisyen, pami yo ti bebe ki t ap eseye antre ilegalman nan peyi Lèzetazini Damerik. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li. Se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo.